Byenvini sou Radar Channel TV. Mèsi paske w ap sipòte chanèl la epi kontinye pataje link lan bay kontak ou yo. Jèn Antreprenè pèmèt ou konnen antrepriz yo epi fè konesans ak anpil lòt moun ke nou pa t konnen. Jodi a se yon lòt moun, yon responsab ki se Pè Claudy, direktè jeneral Radyo Tele Solèy. Nou pral aprann anpil bagay de li, kòman l viv, epi ki moun li ye. Mwen fèt, m se moun Leyogàn. M fèt Leyogàn, mwen grandi Leyogàn, e m fè lekòl primè m Leyogàn. Yon pati nan lekòl segondè m Leyogàn epi yon pati Pòtoprens, Sen Marsyal. Aprè sa, m antre nan pwopedetik ki se, ou ta ka di, ane preparatwa avan ou etidye filozofi. E m antre nan Gran Seminè Notre-Dame d'Haïti a Cazaux, seksyon filozofi, an 1995. M fè de 95 a 97, m etidye filozofi. De 97 a 2001, m monte Turgeau, etidye teyoloji pandan 4 an. Aprè sa, mwen fè yon ane staj, se te de lat, senkyèm seksyon Tigwav, kote m te fè 14 mwa. Se de la m vin dyak. De dyakona, m vin òdone monsenyè m yo òdone m pè. Se menm li se pa li te fè, te selebre, se te Luigi Bonazzi ki te nons epòk la. Se 23 novanm 2002 nan katedral de Pòtoprens. Sa vle di ane sa fè 20 tan depi mwen pè. Donk, an gwo, de fason brèf, se moun sa k kanpe devan w, men apa de sa yo, gen lòt aktivite m konn fè, m fè tou. M renmen fè, m te renmen fè lekòl. Lè m t ap fè staj, pa egzanp, m te fè anviwon 12 mwa ap fè lekòl, pratikman. E m renmen sa, m renmen pataje avèk jèn, m renmen pataje avèk moun. Donk, m te fè yon bon tan ap fè lekòl pandan m t ap fè staj de lat. Epi bon, aprè, lè m fin òdone an 2002, yo te nome m, premye kote yo nome m se Fon Vèrèt, avèk Pè Bèlno, m te vikè. Donk, m fè yon ti tan Fon Vèrèt. Aprè sa, yo leve m Fon Vèrèt, yo voye m Sentàn, Mò Natif, sa di nan kè Pòtoprens. Donk, se la m pase anviwon katran edmi kòm vikè. De Sentàn, aprè katran edmi, yo leve m, yo voye m Katedral. M fè yon ti tan Katedral, e pa t anpil, anpil tan. De Katedral, yo te voye m al etidye. Donk, anfèt, se pakou m sa. Kòm, ou ta ka di pakou m kòm nan cheminman vokasyonèl mwen. Pè Claudy p ap rete sèl p ap fè anyen. M etidye kominikasyon sosyal, pwodiksyon odyovizyèl, se nan Pontificia Universidad Católica Madre y Maestra, men plis moun konnen l sou non Pucamaima, ki Santiago an Repiblik Dominikèn. La m fè yon bon ti tan, m fè anviwon 4 an e 8 mwa ap etidye, paske sa k fè m fè tout tan sa, lè m fèk rive an Repiblik Dominikèn, bon, m pa t konn pale espanyòl. Donk, m te oblije fè 2 semès aprann espanyòl, sa vle di anviwon 8 mwa aprann espanyòl avan m te kòmanse pran kou yo. Epi, an 2015, mwen fin fè etid yo, remèt memwa, epi gradye. E an jen 2015, m remèt memwa. Epi an septanm, seremoni gradyasyon an fèt. Epi, m tounen Ayiti. Lè m tounen Ayiti, feu Monseigneur Poulard te nome mwen direktè adjwen nan Radyo Tele Solèy an septanm 2015. Donk, se, anfèt, se sa, se an Repiblik Dominikèn, Santiago, m fè kominikasyon sosyal, pwodiksyon odyovizyèl. Epi, nan ane 2016, lè yo vin nome Pè Jean Désinor evèk dyosèz Ench, e mwen vin nome direktè jeneral Radyo Solèy an 2016. Sa vle di apati de septanm, se an septanm 2016 yo enstale m kòm direktè jeneral Radyo Tele Solèy. Sa vle di septanm ki pral vin la ap fè egzakteman 6 an. Donk m gen anviwon 5 an e kèlke mwa m ap dirije Radyo Tele Solèy. Li toujou gen travay l ap fè oubyen l ap chache materyèl pou televizyon an. Kite m di entènot yo k ap gade, mwen gen anpil ou ta ka di lòt bagay mwen konn fè. Pa gen anpil moun ki konnen ke m te fè kwonik espòtif, m te kwonikè espòtif. M te fè yon tan kòm kwonikè espòtif, m te anime yon emisyon spò sou televizyon, sou Telemax. Se te nan ane 2006. Se te tout yon ekip. Bon, m byen, m ap tou pwofite e salye memwa Carl Dieudonné, peryòd la. Carl Dieudonné te nan Telemax. E Medy Pierre Richard, Yolda Jean Marie, Guy Petit-Frère, se te Clavius Carlson Guerrier, m pa bliye, se te yon ekip nou te fè, nou te gen yon emisyon ki te rele Plezi Boul. Se te 2 mwa avan Koup di Mond 2006 la, m te kwonikè, paske m se yon pasyone de spò, pa de foutbòl sèlman non, de spò. Mwen, moun ki konnen m trè byen konnen m konn jwe foutbòl, m konn jwe baskètbòl, m konn jwe volebòl, mwen konn jwe ping-pong, sa yo rele tenis de tab la. Epi, lè m te gen ant 15 e 17 an, m te pratike arts martiaux, m te fè taekwondo pandan anviwon 2 zan. Donk, m se yon moun ki renmen spò. Sa vle di, spò se yon pasyon li ye pou mwen. Anplis de sa tou, m renmen fè manje. Se yon lòt pasyon pou mwen, fè manje se, m pran plezi m nan fè manje. Menm jan m pran plezi m nan lè m ap gade yon bèl match baskètbòl, menm lè m ap gade yon match foutbòl, lè m ap gade yon kous 100 mèt, lè m pran plezi m nan sa. Manje, m renmen fè manje, m renmen al, pa egzanp, al nan mache, al achte. Menm jan m al nan mache, m al nan makèt al achte, gen de bagay pou m ka prepare, pou m fè manje, m renmen sa. Donk, akote de, ou ta ka di, okipasyon m kòm direktè Radyo Tele Solèy, gen lòt ti aktivite mwen fè, kòm pastan, kòm pasyon, donk, kot spò, kwizin, donk se de bagay mwen renmen. Pè Claudy fin travay, l ap rantre lakay li. Li pral jere afè poul ak lapen epi li renmen chyen tou. Lè m rantre lakay mwen, m kreye lòt aktivite. Lè m rive, pa egzanp, gen de lè m desann, m renmen chen, m gen chen. Donk, premye sa m rankontre se chen m. M wè yo, pase men nan tèt, epi bon, m antre, lè m rantre, m lave men m, epi eseye gade kisa m ap grignote, m goute yon bagay. Epi, apre sa, m redesann, lè a pou m al gade kijan poul yo ye. Paske nou gen poul pondez ki nan espas la. Apre sa, lè m fin gade si poul yo gen manje, si yo gen dlo, gade kantite ze yo ponn pou jounen an. Nou gen lapen tou, m al bay lapen manje. M al bay lapen yo kawòt, m gade èske yo anfòm, èske yo oke. Epi apre sa, m retounen nan chanm mwen. Si m gen yon travay pou m fè ki gen rapò dirèkteman a dosye radyo ak televizyon an, m rete pandan 2 zèdtan, 3 zèdtan, m fè l. Apre sa, fò m di moun yo sa, m gad televizyon anpil, m tande radyo anpil. Bon, e travay mwen mande m sa tou. Byen ke se te bagay m te gentan renmen byen avan, men sa vin fè m plis akwoche. Pa egzanp, m gad televizyon anpil, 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 anpil. M konn gad televizyon de 7 è, 8 è di swa jiska minui. Donk, lè maten, m tande radyo. Nan aprè midi tou lè m rantre, m tande radyo, sa pral depann de kisa m ap chèche. Donk, m gen akote de poul, lapen, chen. Donk, nou kreye de bagay ki pou bay lavi m sans. Paske m pa yon moun kòmsi m ta ka di w ki renmen rete chita, kòmsi ou pa fè anyen, ou p ap kreye anyen, ou p ap pote anyen. Mwen, m toujou panse ke fòk yon moun nan lavi, yon bagay ou santi ou renmen, mete l nan antouraj ou, mete l bò kote w, paske l ap pèmèt ou viv. Mwen menm, pa egzanp, e chyen pèmèt mwen, ou ta ka di, m pran, m fè kè m kontan. Lè m wè m pral bay chyen manje, e pou m ap jwe avè yo, e lè m wè m pral, pa egzanp, bay lapen yo kenbe kawòt la pou y ap rale l nan men m. Donk, se tout de bagay sa yo. Lè m ap bay poul yo manje tou. Donk, y ap swiv ou, y ap kouri dèyè w. Lè m pral ranmase ze, y ap beke pye w. Donk, se de bagay ke moun ka di, men sa yo pa gen sans. E poutan, yo ka bay lavi w sans. Paske, sa m vin remake, nou menm moun, avèk lòt espès yo, depi n chache amoni ant nou menm avèk espès yo, lòt espès yo, lavi w vin parèt pi enteresan. Se sa m dekouvri nan lavi m. Donk, se sa konpliman ki kenbe lavi m la, wi. Youn nan pasyon Pè Claudy se nan plantasyon tankou piman, sitwon, elatriye. Sa, wè sa, gen piman, sa, piman sa yo gen sa. Se redonne ap redonne, wè. Sa se yon pwavon. Li fèk ap fè. Li fèk ap fè pwa. Apre sa, nan lakou a, nou te gen anpil grenn panye, koupe nou koupe yo. Nou koupe yo. Se menm menm wè l pa kite m koupe may. Wè sitwon an la kòman l te fè. Men se tout yon batay a sitwon. Paske fò n te met anpil fimye nan pye a pou n te fè. Se sa k ap donnen premye fwa l pral kòmanse fè. Fò m di poul yo, mèt pwojè a, se Pè Frantzy. Men kòm li konnen se mwen menm menm, m renmen sa, m ap gen tan, se pa yon pasyon li mwen m al bay poul yo manje, m al ba yo dlo, m al gade konbyen ze, m al ranmase ze. Dayè premye foto nou fè nan poulaye a, li k fè l pou mwen pandan m ap ranmase ze nan yon ti bokit, li konnen m renmen sa. Donk, epi, se anviwon 73 poul. Se poul pondez, yo ponn chak jou. Gen de lè yo fè 67 ze, gen de lè yo fè 70, gen de lè yo fè 73, sa depan. Gen k konn ponn 2 fwa nan jounen an. Si yo, sa k ponn bonè bonè nan maten yo, Nan aprè midi nèt, a la tonbe de la nwi, gen konn reprann ankò. Sa konn fè m gen 73 ze. Sa vle di anviwon plis ke 2 katon avèk yon ka nan lòt katon. Donk se sa. Nou pa fè l kan yon bagay komèsyal. Non. Nou fè l, ou ta ka di se yon pasyon. M pa konnen, yon fason pou n kreye yon bagay. Men li vin itil. Li vin itil nan sans ke ze sa yo, pa egzanp, menm si yon moun ban m 500 goud, m ba l yon katon ze, men se pa vann m vann ze a vre. Gen de moun ki konn ban m 500 goud la, m pa pran l, m kite l epi m pote ze a. Donk, ze yo la plis, yo ale nan pastoral inivèsitè, paske gen, yo fè manje pou jèn yo, yo ba yo gen, yo fè dejene. Donk, anpil ladan yo, ou gen dwa pa semèn, gen yon 25 katon k ale nan pastoral la, epi nou bay. Nou bay moun, gen kèk kominote nou bay, sitou nou konnen gen moun ki gen espas kote yo fè manje pou moun ki demini, ki pa gen twò gwo posiblite, nou konn bay katon ze pou yo kapab fè yon ti dejene lè maten, yon ti pen a ze, yon ti tomat ladan, yon ti zonyon, ou konprann? Avèk bay moun yon ti ji kanmenm. Sèvi a kèlke choz. Donk se pa, e pa yon bagay komèsyal kòmsi m ta ka di w nou vann pou n fè yon pwofi. E kisa n fè kòm kalkil sèlman? Nan kantite ze nou vann, nou gen nan mwa yo, padon, m di vann, nou fè nan mwa yo, nou fè yon kalkil. Paske fòk nou achte manje pou poul yo ka toujou manje, e manje poul ponde ze se manje espesyal. Donk, nou fè yon kalkil, nou gen yon kantite, nou sede pastoral la, pastoral la li menm ranbouse kantite kòb ki ekivalan a ze n bay la, se a kòb sa yo n achte manje pou n ka fè poul yo manje. Donk, anfèt, se pa yon bagay komèsyal, se jis. Petèt a lavni nou kapab reflechi oubyen panse sa. Men jodi an, ou ta ka di pwojè a sikonskri nan anviwon 73 poul pondez la. E jan n di an, yo ba nou, li ba nou anviwon 67 a 70 ze chak jou. Donk, si nou ta miltipliye l pa 2, pratikman nou pral genyen sipli pou nou kapab vann. Donk, èske nou pral rantre nan dinamik vann nan? Li poko sa. Menm si gen anpil moun ki mande nou, paske ze yo se ze de kalite, paske poul yo byen, byen nouri, epi espas kote yo ye a se yon espas ki apwopriye kote poul yo yo pa manje lòt bagay ke manje ki apwopriye, epi yo pa gen, ou ta ka di, espas kote yo a pa gen lòt bèt ki ka vin kontamine yo. Donk, se yon ze de kalite nou genyen, nou pwodui. Donk, nou pa konnen si a lavni nou pral ogmante kapasite de pwodiksyon ki pral oblije nou rantre nan komèsyalizasyon, men pou le moman se pa, se poko sa. Nou poko gen sa kòm pwojè. Mwen menm, fò m di entènot yo, pratikman m pa dejene. E sa fè plis ke 15 an, m pa manje nan maten. Nan maten, m gen yon rityèl. Lè m reveye, 5 è, 5 è 10, premye sa m fè, devan m soti sou kabann nan, m di Bondye mèsi. Paske, bon, lavi m pa nan men m. M di Bondye mèsi, sa vle di m fè ti lapriyè m, tou kout. Epi apre sa, mwen rantre nan douch. Epi apre sa, mwen bwè dlo. Mwen bwè dlo. E mwen bwè ti te. M toujou bwè te. Le maten, ti te pou gaz, e ti po lay, wè, ti klou jiwòf, e ti te sa yo m bwè le maten. Epi apre sa, gen yon bagay ki pratikman endispansab, m pa ka sòti san m pa pran. Fò m bwè kafe. Fò m bwè kafe, nan maten m ka bwè 2 tas kafe, gen de lè menm, m fin bwè yon tas anndan, epi lè m ap sòti gon lòt, m tou rantre nan machin nan avè l, tout sou wout la avan m rive nan radyo a, m ap bwè kafe. Donk, m pa manje maten. Donk, m manje yon sèl fwa nan jounen an pratikman, se blòk 4 è, 4 è edmi lè m rantre. ki manje m renmen? Ou konnen premye fwa yo poze m kesyon sa, anfèt, kisa m renmen? Kòm nèg Leyogàn, e tout nèg Leyogàn ki grandi, e ou ta ka di nan prèske nan centre ville Leyogàn, monchè, prèske tout nèg Leyogàn renmen griyo. Renmen griyo. Paske se de bagay ki make anfans ou. E lè w ap grandi, chak aprè midi oubyen chak swa, te gen anpil machann griyo Leyogàn. Donk, m renmen bannann fri ak yon ti pikliz. M renmen pikliz anpil. Epi, m renmen manje pwason. M renmen pwason, men se pwason, se plis pwason gwo sèl, jan nou di l la. Avèk yon ti bannann, yon ti yanm blan, m renmen sa. E kankou tout Ayisyen, gen de lè, m konn anvi manje yon ti diri a sòs pwa legim. Men legim nan, mwen menm, m gon jan pou legim nan ye. Legim mwen renmen an, gon jan l ye. Sa vle di se yon legim ki, jan Ayisyen fè, bon Ayisyen fè legim nan. Sa vle di fò legim nan gen militon ladan l, fò l gen berejèn, fò l gen yon ti vyann kochon, fò l gen yon ti sirik ladan l kanmenm. Wè, gen, wi, fò l gen ti sirik. Gen de lè, fò yo mete yon ti pwa tyous. Prèske wòwòt, ki dous lè w ap manje l nan legim nan. Tou piti, pa anpil. Ou konprann? Bon legim, ki gen bon epina ladan l, ki gen, donk, gen de lè m renmen diri a pwa wouj a legim oubyen diri a sòs pwa a legim. E apre sa, gen lòt bagay m manje yo konsa. Men, anfèt, m renmen griyo. M renmen griyo bannann, bannann fri avèk yon ti pikliz. M gen dwa, sa a m ka manje yon 5 ti mòso bannann, yon 6 ti mòso, epi avèk ti pikliz. Vyann nan, m ap goute tou kout. Yon ti kras, men se pa yon, kòmsi m pral chita, menm si m renmen griyo, m pa pral chita nan yon gwo bòl griyo vre, epi m ap manje, m manje, non. Mwen, lè m renmen yon bagay, m toujou manje l pou m anvi manje. E ou t ap pale de fè manje, donk, m pa konnen, m konn fè manje. E ou ta ka di prèske tout manje tradisyonèl ayisyen yo, mwen konn fè yo. M pa fò nan kwizin entènasyonal, fò m di moun sa. Lokal. Pou m di tou, l pa twò twò enterese m, m plis ap chèche gade nan sa n genyen kòm kwizin ayisyèn, e kisa nou ta kapab, pa egzanp, si n ap vann aletranje, si n ta gen, lè moun, lè peyi a ta vin bon, moun ap rantre, kisa pou n ta pwopoze? Paske lè moun nan vini, li pa bezwen manje sa k te sot, sa k sot lakay li a, sa l konn ap manje chak jou a, li bezwen dekouvri kisa k gen la. Donk, pa egzanp, mwen menm, m gen yon resèt e ke m trè trè bon ladan l, se mayi moulen a jòmou a krab. Donk, lè m fè resèt sa a, m bay li non fèt. E ou konnen an premye, lè moun wè mayi moulen nan fèt, premye reflèks moun nan, a, yo pa bay mayi moulen nan fèt, men lè yo goute, e anpil fwa gen moun se nan chodyè y al grate, nan kwizin nan, y al grate pou yo wè, paske, wè, m konn, epi m gen yon lòt resèt, yon zanmi te montre m an Repiblik Dominikèn, li tankou yon ti rantre li ye. Se kokakola a hotdog. M p ap bay resèt la la dèyè kamera paske pou moun pa pran l. E donk se de bagay. Epi m gen yon lòt resèt m renmen fè, se ekrevis ak krèm de bazilik. E donk se de bagay ke mwen menm, kisa m fè nan kwizin, m ap eseye konbine. M ap eseye gade ki engredyan avèk ki eleman ki ka bay yon lòt gou, yon gou n poko jwenn. Donk se e konsa m ye nan kwizin. Kòmsi m pa toujou renmen, kòmsi m ta ka di w rete fije, manje sa e sa, m ap toujou, m toujou ap chache dekouvri ki konbinezon m ka fè pou bay yon lòt resèt, pou bay yon lòt savè, wè, nan manje. Donk se konsa. M se yon pasyone kwizin. Dayè, fò m di moun yo, lè m te gen tan, lè m an vakans, lè m al Leyogàn, m gen fanmi m ki gen restoran, mwa vakans m konn fè yo, m pase l nan restoran an. Donk, lè nan restoran an, se nan kwizin nan m ye a, medam yo t ap fè manje, m ap pote manje devan bay moun, e m nan lave asyèt, e nan kwizin nan. Donk, pandan m pè a, kòmsi gen de bagay ki make lavi m, m kenbe yo. Gen de bagay tou, se yo menm ki ede m grandi, ki ede m viv, se yo ki te fè ke m al lekòl, m aprann, donk, m kenbe yo. Pa egzanp, moun konn sezi, yo konn parèt nan restoran, yo wè se mwen k ap retire asyèt devan moun, se mwen ki dèyè a k ap pran manje bay moun. Donk mwen, m renmen sa, m pran plezi ladan l. Lè medam yo ap fè manje, pa egzanp, fò m al goute. Pou m di, a, manke yon ti epis la. Non, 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 sèl la yon ti jan, non, fò n bese. Ou konprann? Donk, m pa konnen, se, m renmen sa. Pa egzanp, lè y ap fè pikliz, e mwen pou bay goute. Depi m di l bon, tout moun di bon, oke, espesyalis la di pikliz la bon, pa gen pwoblèm. Donk, se yon pasyon. Yon pasyon, manje, kwizin, ye pou mwen. Donk, m pa konnen si m ta gen, lè m ap pati alaretrèt nan pè a, sa pral depann de a lè, a laj Bondye kite m viv la tou, ou konprann? Bon, m pa konn sa. M panse pastan m li pral, m pa konnen, restoran, fè manje, pou zanmi vin manje, pou konfrè vin manje. M pa konnen, petèt se la m pral pase tan m nan, paske m renmen sa. Mwen menm, premyèman, m ap remèsye w paske ou te panse avè m pou nou te pale, pou te konnen, menm si ou gen 6 an avè m la, men pou te eseye dekouvri ki moun ki devan w nan. Bon, mèsi pou sa e mèsi pou inisyativ Radar la, paske Radar se yon web TV k ap fè pwomosyon de bagay ki an Ayiti. M byen kontan lokal paske anpil fwa nou wè anpil moun ki fè web TV yo fè l, ou ta ka di nan objektif an premye se kisa k ap fè bòz pou rantre kòb. Donk Radar li menm diferan, se n ap montre ke peyi a pa fin kraze nèt jan l ye a, peyi a pa fini. Gen bèl bagay nan peyi a, gen bèl espas nan peyi a. Peyi a gen richès ladan l, e premye richès Ayiti gen se moun ki ladan l yo. E mèsi. E mesaj m ta adrese a entènot yo, m ap di yo, pa gen anyen k tou ekri nan lavi. Pa gen anyen k tou ekri. Kèlkeswa kote w fèt, kèlkeswa nan fanmi w fèt, kèlkeswa kote w sòti, ou ka reyalize yon bagay nan lavi. Il suffit que ou bay tèt ou disiplin, ou gen objektif, epi lè opòtinite yo rive ou sezi yo. Lè ou jwenn yon moun ki kapab akonpanye w, ou pa kite moun sa ale. Paske mwen menm, moun mwen ye jodi an, se pa rapò a anviwònman, padon, m te grandi, moun mwen te rankontre sou wout mwen. Mwen m toujou di sa, moun ki te premye kenbe men m, montre m fè ti kwa a avèk ti baton an, moun sa yo m gen anpil respè, anpil estim pou yo paske si e pa t yo menm, m pa t ap Claudy sa jodi a ke w ap fè entèvyou avè l la. E m ap di jèn yo sitou, pa kite yo, pa kite moun mennen nou kote lavi nou p ap long. Gen wout ou pran, lavi w pa ka long. Gen wout ou pran, sosyete a ap tou met etikèt sou ou. Konnen, menm jan avè m, menm jan avèk ou menm Pierre Louis, menm jan ak tout moun, ou gen potansyalite, padon, ou gen de bagay ke ou ka fè, gen de bagay ou ka pote. Chache konn kisa w renmen, kisa w ka fè, e sa w renmen an, depi w fè l, w ap fè l byen, e depi w fè l byen, w ap viv avè l. Se mesaj sa m ta bay. Kontinye sipòte chanèl la pandan nap pataje l abòne like epi ba nou konsèy tou.